Ok, nou live la, e 3300 moun kole. Antouka la, li tris anpil, pale anpil, gwo, gwo nouvèl, gwo bagay ki vin jwenn nou la. E anpil moun ap rele Rockstar peyi a, Rockstar peyi a, e yo kidnape yon kouzen Mika, m kwè ki se parenn maryaj Mika, yon pakèt bagay, nou konnen se mwen ki pwoblèm nan. Se mwen pou yo rele. Antouka, anpil moun ap joure, oh Jimmy, se zanmi w, Izo se zanmi w, se, se, tande byen. M pral di nou sa pèp ayisyen, nou soumoun anpil, nou manje atè anpil, e pou n ap tèks mwen, pou n ap nan telefòn mwen kareman, oh wi, Izo se zanmi m, e ke bèk m ap viv wi. M di nou sa klè, e tanbou k mennen m isi wi. E pa ni manman ni papa k mennen m isi. E tanbou k mennen m isi. E talan m ki mennen m isi. Afè lè n ap ranje dyòl nou, n ap ranse a dyòl nou, oh wi se, oh wi, oh se zanmi w lan k kidnape kouzen Mika. Antouka korije dyòl nou. Ok mwen m tou di nou sa isi a la e korije dyòl nou paske mwen menm yo rele m Jimmy Danger ok e talan m ki mennen m isi e pa manman k banm ni rezidans e pa ni papa k mennen m nan peyi sa e talan m ki mennen m nan peyi sa e trè kòm ok kòm se e la nou konnen m pa ka al twò fò avè nou antouka. E mesye, e mete m trè ba, e mete m trè ba. E m wè Izo fè gwo sòti, Izo fè gwo sòti. Izo di li menm, li pa konn bagay sa, e bagay kidnape e kouzen Mika, e misye fè gwo sòti. E antouka, Izo, e fon kout fil pou fanmi an. E fon kout fil pou fanmi an, e trè enpòtan, e se atis la yo la. E la Izo se atis li ye. Ou mèt di sa w vle la, Izo gen album, Izo gen videyo, Izo gen tout bagay. E antouka Izo e klè e fon 2 apèl pou fanmi an la, pou nou konnen. E pa se Mika mouri, manman, ou konnen, manman, jan sa ye ou mèt vòlè manman w renmen w, e nenpòt sa w ye a manman w renmen w. Sa vle di manman, manman pa gen pri. E manman pa gen pri. E bon, nou ka di manman, yo, kote papa, kote papa se vòlè, kote papa ka, li sove la. Ou konn sa m di w, men manman. Manman pa gen manti ladann. Wap wè timoun nan ka tout bagay manman toujou tolerel. Antouka manman pa gen jwèt ladann. Antouka mesye mete granmoun sou nou. Fanmi sa pa ka pran de pèn. Mesye m konnen nap tande show a la. Kòm yo di se sou wout frè lan la yo pran misye. M pa konn kiyès kap dirije wout frè lan la mesye mete mesye tande plis mesye. E tande Rockstar peyi a la. Libere l pou nou, fè sa aswè a la oubyen demen maten. Libere misye pou nou. Misye rele Fredo, ki misye rele? Fredo, ki misye talè? Ban m gen non misye la. Fredo, yon bagay konsa. Fredo, ki misye rele ankò? Ban m chache non misye la. Trè enpòtan, trè enpòtan misye. Mesye m renmen nou anpil. Antouka, m konnen bagay la di, m konnen nou grangou. Men mesye, m pa kwè se grenn kidnaping sa a ki pral ba nou plis kòb. M kwè. E fanmi Mika pa merite love sa e fanmi Mika e kòmsi klè e merite plis ke sa e yon lejand tankou Mika m ka rele Mika lejand paske Mika fè tout bagay yo e yon pakèt nèg yap rele lejand nèg yo pa lejand vre mwen m se pwoblèm sa nèg yo gen avèm ou pa ka ap rele Richie lejand ou pa ka ap rele Arly lejand. Ou pa ka ap rele Gazzman Coulè lejand. Klè, nan kisa yo lejand la? Ou pa ka ap rele Gracia Delva lejand. Kote yo jwe? Kisa yo fè pou biznis sa a? Ki kote yo mennen konpa a? Ou, yeah. Ki kote yo mennen konpa a? M ka di Michael Guérin lejand. Klè! Michael Guérin lejand. E m ka di, ki nèg ankò m ka di la? Yon pakèt lòt nèg nou ka di, nou ka di Shoubou, lejand. Men m pa kab di nèg sa yo kote yo fè, kisa nèg yo fè pou peyi a la? Kote y al jwe? Ok Frédéric Dubout mesye mete granmoun sou nou e mete granmoun sou nou mesye a trè enpòtan e fanmi ap kriye Mika mouri e Frédéric lage misye pou nou m kwè Frédéric yeah e lage misye pou nou e Rockstar peyi a pale mesye m pa konn nan men kiyès li ye antouka jeneral la pale Izo pale antouka Izo e atis mafya peyi a e fon kout fil pou fanmi sa. Fanmi ap soufri. Mesye fanmi ap soufri mesye fòn gen kè mesye. M kwè se moun nou ye nou dòmi. M pa kwè mesye m tande yo kidnape Mika. Ki moun ki pa konn Mika? Nan Ayiti la ki moun ki pa konn Mika la mesye? M kwè mesye la la mesye nap fè gwo dezòd. Mesye la m pa dakò. Rockstar peyi a pa dakò avè nou. M konnen nou grangou vre bagay yo di men mesye se pa grenn kidnaping sa ki pral fè nou milyonè. Men antouka mesye tande rockstar peyi a tande vwa nou e gon pakèt atis ki fè videyo e sa bèl anpil e mesye jere sa e jere sa e libere misye pou nou e trè enpòtan rockstar peyi a pale E Jimmy Danger gòj peyi a, depi m pale tout bagay, tout bagay sou kontwòl. Depi m pale tout bagay sou kontwòl. Paske se mwen k gòj peyi a. Se mwen k gòj peyi a la. Se mwen k ap, bon, m kòmanse non. Mete etwal si n ap ranse ranse. 3900 moun kole isi a la, m poko menm kòmanse. E chofe m ap chofe la. A trè enpòtan mesye. Mete granmoun sou nou, libere misye pou nou. E demen maten la fè sa. Demen maten la fè sa. E antouka jeneral la di l pa konn bagay konsa. Antouka jeneral la fon grenn kout fil pou pèp la la, trè enpòtan la. Mete fanmi paske fanmi an pa ka kriye ankò la. E fanmi an pa ka kriye, e fanmi an pa ka kriye mesye. Libere misye pou nou please, se trè enpòtan. M konnen n pa bandi vre mesye, m konnen n pa sa vre. M konnen n pa bandi, se pwoblèm peyi a. E pa gen bandi Ayiti vre, pa gen bandi Ayiti. Pa gen bandi vre Ayiti. Pa gen bandi Ayiti. Nou pa gen peyi vre, pa gen bandi Ayiti. Mwen m tou di sa, lè w nèg bandi Québec, ou bandi New York City, Miami, ou se bandi. Ou konnen ou fè salè a pran demen maten. Se konsa m fè w bandi. Men la Ayiti pa gen bandi. Sa trè enpòtan e mesye jere sa pou nou please nou konnen se nou ki mèt peyi a e fè sa pou nou fè sa pou fanmi an e libere misye e misye yon nèg ki trè saj relax e lage misye pou nou fè sa pou Oriel show e fè sa pou show peyi a pou nou ka fè yo wont nap fè yo wont pi rèd Ariel Henry fò di yon mo papa Ariel Henry fò di yon mo yo pa ka kidnape kouzen Mika yon lejann konsa ki mouri konsa ou pa di yon mo. Yon nèg ki mouri avèk yon drapo peyi a nan kou l. Ou pa moute ou pa di anyen pou chita w ap bwè kleren w, w ap kale kò w. Ariel Henry pi mal. Ariel Henry pi mal ke Preval wi. Ou pa ka bwè kleren avèk Ariel Henry non. Ariel Henry pi mal ke Preval wi. E pa nèg ki bwè kleren la demi non. E 4000 moun kole nan mouda lèzòm la. La rapid, dosye sa. E pa dosye n ap dòmi sou li mesye. Libere. Libere misye pou nou, trè enpòtan, li pa fè sa. Misye pa gen kòb nan peyi a, tout moun, moun pa ka fonksyone, pa gen anyen k ap fèt, tout moun grangou, mesye li pa fè sans. Ok, nou vin jwenn nou la, libere misye pou nou. Misye gon ti non Fredo, misye gon ti non Fredo, men bon non misye se Frédéric Dupoux. Si e Shabba li tap di Dipou wi. Si e Shabba la e Dipou li tap di wi. Li pa konn lè pou l di i, u. Fatra sa gen foli frekan. Si e Shabba la e Dipou li tap di wi. Libere Dipou. E Dipou pa merite. M te wè yon ti videyo l wi. Oh libere Dipou. E Dipou pa merite sa. Li pa konn di l pa konn di. Antouka mete granmoun sou nou. Frédéric Dupou a trè enpòtan. Libere misye pou nou mesye, pa fèm pale anpil, m pap fache, pa kitem fache, antouka mesye lage misye demen la pou nou, fè sa pou fanmi Mika, pou fanmi yon lejand, an trè enpòtan, e fòk nou jere sa, se fè sa pou mwen, e fè sa pou fanmi an, e fè sa pou Mikaben. Fè sa pou Mikaben, paske misye gòj peyi a, m konnen nap tande la, lemond ap tandem la, lemond ap tandem la, se pa djòlè map fè la, lemond ap tande cho sa la. Le monde ap tande cho sa la. E mwen gòj peyi a. Sa nèg ap di anba tab, mete l sou tab la pou nou. Se sa n pa m di nou sa wi. Nou pral renmen m la. Nou pral renmen Jimmy Danger lè m mouri. E m di nou sa klè isi a la. Si m ta mouri la mwen ap fè grimas m ap kase kou pi fò nan nou. E m tou di nou sa la klè. Si m ta mouri la, n ap joure m chak jou la. Nou rayi m n ap joure m. Kounye a m ta mouri la mwen ap pran pwès nou. O Bondye, m sot tonnè boule m ansanm m ap kase kou nou grenn pa grenn. Tonnè boule m ansann, mò gen pouvwa m di nou sa wi, mò gen pouvwa wi. Tonnè boule m ansann la, m ta tonbe m mouri la. M kwè o Bondye, o mis wè ki sa peyi a wi. Kounye a nou tout pral fè kaka. Pandan m te la nou tout t ap joure m chen, nou t ap di m tout vye mo yo. Wi, e konsa nou ye. Pandan m la n ap joure m, nou di m tout tenten, pa vre? Nou rayi m, nou joure m, nou di tout bagay. Kounye a kite m mouri la w pral tande, o Bondye, n ap fè m ri. Tonnè boule m ansann, m ap kase kou nou. Map kase kou nou paske anpil nan nou pa renmen Mikaben. Anpil nan nou kap fè grimas la yo paka manje. E fèt nap fè wi. Anpil nan nou la pa renmen Mikaben vre non. On pakèt mechan, m kwè ayisyen mechan nou ye. Si Ayiti pa chanje 12 janvye. Si 12 janvye pye kase nou wè moun yap trennen devan nou. Nou wè moun ki grangou nap dòmi sou pil. Hein? 12 janvye ayisyen pa chanje. Nap janm chanje? 12 janvye nou wè moun yap rale moun anba dekonb la nap kriye oh Bondye nap priye nou tout te antre legliz nou tounen menm jan ankò kounya se lanmò a manje e klè wi kounya la se lanmò Mika ki pral chanje nou pa vin pran pòz nou depi nou te renmen Mika konsa Mika soti album la nou te janm achte album nan. Mika soti album la, nou te janm achte l? Bann fake ap pran pòz nou kounya la, pandan misye mouri a la, nou tout pa ka manje. Men kite ipokrit non mezanmi, kite ipokrit non. Nou tout pa ka manje, nou tout ap bay manti. Poukisa pou views? Gon vye pastè la ou menm, tonnè boule m ansann. Vye pastè sa la. Lè Mika fin antere gason m, tonnè boule m pral lage bay nan men w. Lè Mika fin antere la pastè sa, m pral deplimen w plim pa plim. Vye pwofèt sa, vye vòlè pwofèt la, vye pwofèt vòlè sa, lè Mika fin antere la, m pral deplimen w plim pa plim. Pou m fè w sigi, sispann ranse a non Mika. E mwen k ka viv a Mika. E mwen k ka viv a Mika. M fè lifou a Mika, m fè noume a Mika, m fè toune a Mika. Ok, m fè toune a Mika, e mwen k ka viv a Mika. Paske m fè toune a Mika, m gon pase mwen a Mika. Matinik, Gwadloup ansanm. Lifou, Noumeya, Nouvèl Kalidoni ansanm. Chasi ouvè kò kale kò mèt yo. E lè rapid, 4100 moun kole. E lè rapid, anpil moun ap pale anpil, ap pran pòz yo. Woy, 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 woy. Kounye a ou gentan poste yon ti bagay, oh l twò bonè. Kilè n te renmen moun konsa? Kilè n te renmen moun konsa? Kilè Ayisyen te renmen Ayisyen konsa? M ap gad mizisyen k ap fè fake. M ap gade nou k ap fè fake. M ap gad mizisyen k ap fè fake. Men fò n tou chanje wi. Si t ap gen kanaval la, ou t ap wè la. Si gen kanaval la, ou t ap wè yo la wi. Lè y ap di papa Sacha. W ap gad vye vòlè Shabba k ap kriye vye vòlè sa. Lè kanaval, se imilye djaz wi. Papa djaz Sacha. Tankou, tankou, ou konn sa m di w, tankou channmas se pou papa l li ye. Epi kounye a w ap gad nèg sa yo k ap fè grimas. Hein? Mwen m kriye pou Mika, m gon pase a Mika. M redi nou sa ankò, m kriye pou Mika, m gon pase a Mika. Si yon nèg konn yo mouri la m ap kriye pou li, chak jou m ap anmède l. Chak jou la n ap bay blag, n ap joure, n ap bay blag nou, nan oryans yon nèg mouri m ap kriye. Wi yon nèg mouri nan Harmonik m ap kriye. On nèg mouri nan Harmonik konsa m ap kriye. Premye eksperyans mwen lè m rantre bò isi a la, se nan Harmonik m te ye. Menm si m ap frape Senders, Nik, m ap di. M gen dwa pou m frape yo. E pou mwen yo ye. Nèg sa yo pou mwen yo ye. M kòmanse avè yo la Miami, nan Harmonik. Kounye a pou m ap di ta tonbe konsa m pa ta kriye. Pou Senders ta tonbe konsa la m pa ta kriye. Pou Nik ta tonbe konsa la, menm si misye yon tripotay li ye, pou m pa ta kriye. An, sa vle di la kounye a la, an, menm si m t ap trip sou Mika, m t ap di Mika nenpòt bagay. Mika se zanmi m li ye, m pale a Mika. M toujou pale a Mika. Kounye a m wè nèg la ap pran sa fè ti tole, ap poze, o wi gad yon t ap rele kounye a w ap kriye pou Mika. M ap toujou kriye pou Mika. M ap kriye pou Gazzman Couleur. Gazzman ta tonbe mouri, m ap kriye pou Gazzman. M fè eksperyans ak Gazzman. 42 gig an Ayiti ansanm. Gazzman tonbe konsa m ap kriye pou Gazzman Couleur. Paske mwen ak Gazzman m gon pase. Ok. Mwen avèk Gazzman m gon pase. Dabens ta tonbe konsa, m ap kriye pou Dabens. Mwen ak Dabens gon pase. Ok. Biggy ta tonbe konsa, m ap kriye pou Biggy, paske m gon Biggy, mwen ak Biggy n pale nan telefòn chak jou. Chak jou mwen ak Biggy nan telefòn. Kounye a pou nèg tankou Biggy ta tonbe l mouri konsa la, pou m pa ta kriye pou Biggy. Hein? Kounye la mwen ap pran pòz ap pran pòz paske se si m wi fò m kriye Mika Mika e zanmi m jan l tonbe a m pa dakò m gen eksperyans e klè m gen eksperyans a Mika nou fè liv fou ansanm chak kanaval nou tou sou tèt cha ansanm yon nèg ta tonbe konsa kounye a Richard Cavé ta tonbe m ap kriye la e yon nèg nan kay ta tonbe konsa la m p ap kriye nou mennen ansanm nou fè bèl eksperyans. Ki lòt wap pral dim la oh wi kounye la mwen ap pran video nap poste se si bon li deranjem e 4600 moun ki la wi eske nou deranjem e popilè nou fèm vin pi popilè klè m vin pi popilè nan figi nou la wi m pral pran mizik kot sal ye la m ta pale de Mika se si wi nòmal son cho m gen tout moun pran baton wi tout moun nèt pran baton la wi on nèg tankou ti Eddy ta tonbe mouri la ou panse m pap kriye pou ti Eddy. On nèg tankou Ti Eddy ta tonbe l tonbe l mouri la, m ap kriye pou Ti Eddy wi. E vye zanmi m m ka pa byen avè l ankò, men Ti Eddy e vye zanmi m wi. E li k ban m sa wi. E li k te fè l avè m wi. Li kouri kite l. Ou konnen m dyab anpil. Depi depi w ap fè dezòd m ap fè w kouri. Depi w ap fè dezòd m ap fè w kouri. Men on nèg tankou Ti Eddy ta tonbe la, ou panse m p ap kriye? On nèg tankou Igor Moreau ta tonbe m p ap kriye? Clifford Chancy. Papi mawozo Vlad. zanmi m, tout nèg, bon, tout nèg Goyès yo ta tonbe la, m p ap kriye? Si vye Shabba vòlè tonbe la, si m gen yon kote m met pye sou tèt li, m ap pile vòlè a. Si vye Shabba tonbe la, kote vòlè sa tonbe a la, m chache yon kote m met, m lage yon vye blòk sou kou l. Ki eksperyans m fè a Shabba? Yon vye vòlè k ap mache pale moun mal san rete. Si vye Shabba tonbe yon kote la, m veye si pa gen moun la, m lage yon vye blòk sou kou vòlè a, m fin touye l. Kounye a pou Gazzman ta mouri, pou Richard ta mouri, m pa ta kriye. Hein? Pou Dabens ta mouri la, m pa ta kriye. Nèg m fè eksperyans avè yo. Mika m fè eksperyans avè l. Pou l ta mouri la pou m pa kriye monchè. An men kisa m ye la a? Hein? M gon kè chyen. Men mesye pa ka konsa. Kounye a m wè se videyo sa n ap pran, n ap mete l tout kote. Oh wi gade jan w t ap pale Mikaben mal. Bann medya sal nou pa wont. Hein, tout medya entènasyonal yo ap vann Mikaben. Tout medya klè wi. Menm bò isi a la wi, lakay mwen la wi, nan TVA m wè Mikaben wi. Y ap pale de Mikaben wi. Kounye a nou menm kisa nou fè pou plezi, pou kraze Jimmy Danger, kisa n ap vann, ti bout videyo, ti bout videyo kote m t ap pale de Mika, apre sa n mete kote m ap kriye a. Men nou salòp mesye. Men mesye nou salòp. Men mesye nou salòp mesye. Pandan tout lòt nasyon ap onore Mikaben, kounye a nou menm se Jimmy Danger n ap onore. M pa ka konprann bagay sa non mesye. BET wi, CNN tout kote wi. Fox News tout bagay wi. Se Mikaben, Mikaben wi. Bon isi a la m di w TVA wi. Yon chèn televizyon la m ap goumen m fè la m pa kapab non. Se kèk polis pou m bat pou m fè l. Hein? Lè m p ap mennen ankò la, se yon vye polis pou m bat Kebèk la pou m fè TVA wi. M kouche m ap gad Mika nan TVA. Asime pwòp wi. Hein, yon chèn televizyon m ap chache pou m fè la a balèn m pa kapab non. M ap gade Mika ladann kounya la pou yo pa sa n ap poste. Nou se medya. N ap rele tèt nou medya kounya. Pou n ap rele tèt nou konplo pito. Rele tèt nou konplo. Nou pa medya, rele tèt nou konplo. Nou tout ap poste Jimmy Danger. Nou fè m pi popilè mesye. M fè plis kòb a cho sa mesye. M vin pi chè. M vin pi chè la kounya mesye. M te 2000 dola la m 2500 dola. E mwen gen plis moun k ap gade m la. E kòmsi m pa wè sa k gen la, m pa wè sa k gen la, m ap pale de Mika, m t ap pale de Mika kounye a yo pran ap koupe, mesye kole. Nou jwe a Mika deja? Nou ba Mika pati nan kanaval, nan studio? Mika konnen nou? Mika e zanmi nou l ye? Ou fè Lifou a Mika deja? Ou fè Noumea a Mika? Ou fè Nouvèl Kalidoni a Mika? Ou fè Matinik, Gwadloup a Mika? Ap bwè gwòg, ap rilaks? M pa ka konprann bagay sa mesye. Kòmsi pou pwoblèm sa, pou nou tout t ap poste Mika, pou se Jimmy Danger n ap poste. Mesye m domine nou anpil. Men mesye m domine nou anpil mesye. Mesye pou n ta poste Mika kòm medya salòp, medya sal, medya ti grangou. Men se sa m t ap pale a la wi. Se nou menm k ap pale Fito mal Richard. Se nou k ap pale Fito mal Richard e Michael mal la. E nou menm wi, e nou. E nou wi k ap pale nèg sa yo mal la. Epi lè m moute m pale la, mwen nou konnen menm mwen klè, m se yon gas eklè wi. M p ap mouri ak djòl mwen fèmen, nou mechan twòp. N ap pran pòz bon moun nou. N ap pran pòz bon moun nou. Ki moun nou ye? E bon moun nou ye? N ap pran pòz bon moun la, n pran pòz. Kiyès nou ye la? Ki moun ki pa pran frap la? Ki moun ki, ki atis la m pa deplimen? Ki atis la m pa deplimen plim pa plim? Di m ta di m ki nèg la m pa deplimen? Di m ki atis la m pa rale la m pa deplimen plim plam? Klè! Di m ki atis la m pa rale la, m pa deplimen yo plim pa plim la? Ban m youn. Kounye a mwen Mikaben nan pran paske l mouri a, kounye a la, kounye a nou gen fo. Bon mesye nou fè tout bagay, nou fè tout bagay nou wè pèp la renmen Jimmy Danger. Hein, nou fè tout bagay, nou wè pèp la renmen vye Faway Gèday la. Bay vag. Mwen nou menm t ap bay vag wi, nou wè pèp la nou jou, mesye m di nou sa wi, pèp la renmen vye Faway Gèday la, hein, nou wè sa, nou pi mal. Kounye a n panse m pral reponn nou, n ap fè, nan sa m ye la, nan sa m ye la, hein, m reponn vakabon, mwen m di nou sa klè wi, e pou Mikaben wi la. E pou Mikaben la m ap fè ti bak wi. Depi yo fin antere Mika la, gason pral tonbe left and right wi. Yo fin antere Mika la, m ap deplimen nou plim pa plim. Kounye a mwen menm Jimmy Danger, Pitit Ogou feray, m konn pèdi batay. Pitit Ogou feray konn pèdi batay. Hein? Pitit Ogou je wouj konn pèdi batay. Mesye gade, kòlonè mesye. Antouka rapid, dosye la pa gen kanpe isi a la. E se dosye sa. Se dosye sa l ye. Se sa l ye, pa gen kanpe nan sa. Yon nèg, m fè eksperyans sa wè nan djaz, depi m mouri nan kondisyon m ap kriye. Whatever nèg li ye. De klè, depi m te konn moute avyon avè w, m wè se konsa w tonbe, m ap kriye. Li fè m mal, yon jèn gason konsa, 41 an mouri. Ak tout talan sa anndan l. Hein? Menm si m te konn di l tout bagay. Mwen m tou di nou sa mwen menm. Mwen menm si yon nèg pran l pèsonèl sa se ou menm. Jimmy Danger pa pèsonèl, m tou di nou sa. Jimmy Danger pa pèsonèl. Yon nèg ou pran pèsonèl èt djòb pa w. A sèl nèg li pèsonèl vye Shabba. M di nou sa klè. A sèl nèg li pèsonèl la, se sèl vye Shabba. E sèl vòlè sa m pa nan grenn avè l. E sèl vòlè, m di l si m jwenn li m lage yon vye blòk sou kou l m ap lage l sou kou l. E vye vòlè m pa nan rans avè l mwen. M di nou sa e grenn vòlè m pa nan ranse. Li rele Shabba. E grenn vòlè depi m jwenn li m ap lage yon blòk sou kou l. E grenn vòlè m pa nan rans avè l. Aprè sa, aprè sa ki pwoblèm li a nèg? Gracia Delva mouri m ap kriye. Ya, ya, m fè bèl eksperyans ak Gracia. Gracia Delva mouri m ap kriye. M di nou sa klè. Gen nèg ki mouri m ap kriye. Aye bat nèg m pa konnen w m pa fè anyen avè w ou mouri banm ap atis se pat Mika la cho m tap lage tou long wi se pat Mika k mouri la cho m pa tap kanpe non lè m kanpe cho m si e pat Mika k mouri la e tou long wi l tap ye yon nèg tankou Mika bèl eksperyans li fou nou kouche nap rilaks nou al benyen bay blag yon nèg la ta mouri m pa kriye men m di nou sa klè m di nou sa klè. Kanaval m konn ap travay a Mika, yo men pati sa, pran pati sa. Son nèg nou gon pase ansanm, m ka trip sou li, m ka pale de li, li wè l e ri l ri. Bon kounya nou menm nou renmen l pase Mika. Bon kounya nou gen foli ap montre moun, oh gade jan nèg la tap joure epi kounya lap kriye. Antouka Ariel Henry, Mikaben mouri avèk drapo peyi a nan kou l. Antouka m pa konn kisa fanmi Mika ap fè. Mwen pou mwen Mikaben tout ayisyen yo ta sipoze mete Mika nan pak ki bagay sa rele pak Silvio Cator yeah la pou yo ta mete Mika la e Ariel Henry bay sekirite nan peyi a la bay sekirite nan peyi a Mika travay twòp pou peyi a yon nèg nwa drapo nan koul li pa yon jwèt Ariel Henry kale je w mete granmoun sou ou e m pa konnen kote yap fè antèman Mika e m poko konnen e map konnen kanmenm men jan sa ye la si se Ayiti e tout moun Ayiti mete granmoun sou nou al wè misye man 5000 moun kole isi a la 5000 moun kole. M poko menm pale menm. Chofe map chofe isi a la. 5000 moun kole isi a la. E manman pitit mare vant. Men Aristide peyi a men pwoblèm peyi a la. La l pa ka konsa. E pandan m gen 5000 moun lan la, e mesye, libere kouzen Mika pou nou silvouplè. Toutan moun ap moute nap mande sa. Paske sa trè enpòtan. Ay mwen menm sa travay pam. M fèl e nap tou fèl. Frédéric Dupoux libere misye. Trè enpòtan. Nou bezwen sa. Nou bezwen sa. Libere misye pou nou plis mesye. Fanmi an kriye twòp. Mesye m di nou sa menn tout sa wap fè menn on lè bagay konsa li tout sa wap fè mesye antouka mesye kale zye nou menn kale zye nou nou pa kap kidnape moun ki sanble avè nou hein kale zye nou ou wè nèg la gen koulè la sou li la li pa gon goud wi ou wè nèg la grimo la frè e grimo wi kounya la ou ka kounya la ou ka wè vye makdi ayiti la ou kidnape makdi wi ou ka wè vye igor la ayiti la ou kidnapel wi e bèl grimo sanyen wi. Oh nèg la bèl grimo la kòk modèl kwa li pa genyen Hein ou kwè map di Ayiti lè w kidnape l frè m pwoblèm ou kwè vye Igor la frè m anyen non pa gen anyen vre bèl grimo son gout mesye libere nèg la mesye fanmi an pa merite sa e fanmi an pa merite sa libere sa mesye lage misye sa trè enpòtan e. La trè enpòtan mesye e jere sa mesye. Mesye jere sa. Libere misye pou nou. Mesye. Misye fè yon kou pou fanmi an, hein. Fè fanmi an byen dòmi jodi a mesye. Libere misye man. E lage misye mesye. A trè enpòtan. E n ap mande sa. E fanmi an kriye twòp. A trè enpòtan. E fanmi an kriye twòp. E la fò n jere sa. On biznis ipokrit. W ap gade Ti Djo k ap pale la. E Ti Djo pi gwo ipokrit wi. W ap gade Ti Djo k ap pale anpil la. E Ti Djo pi ipokrit nan biznis sa la wi. W ap di, se lage kanaval bwa kont nèg ipokrit wi. E lage kanaval bwa kont nèg sa yo mechan wi. Epi kounye a nèg ap pran pòz yo wi. Se yon biznis m di nou. Se yon biznis kòmsi tonnè boule m ansann. Etyen Mayi sa a politik. Nèg Etyen Mayi yo pi malfektè ke nèg politik an Ayiti yo. Nèg Etyen Mayi yo pi malfektè wi. Nou ka panse blag m ap bay. Nèg Etyen Mayi yo pi malfektè. Nèg Etyen Mayi yo pi malfektè ke nèg politik yo wi. Donk, ok, panse blag m ap bay la. Lè nèg ap fè gwo sòti sa yo la, lè w ap gad Ti Djo k ap fè gwo sòti sa la, fake wi. Lè w ap gad Ti Djo k ap fè gwo sòti sa la, w ap kòmsi w ap gad Ti Djo k ap fè gwo sòti sa la, k ap fè gwo pale anpil la la. Tout e blofè wi. Lè Mika fin antere la, lè Mika fin antere la, menm jan w wè l tounen ankò wi, len rayi lòt wi. M p ap jwe avan, e m p ap janm jwe, sesi sela. E konsa nèg yo fonksyone wi. Ou wè l tou pase pran moun la, li di w o wi, nèg yo pa vle woule albòm ni, nèg yo bay, nèg yo pran chantè yo vle. Alò di pandan Ti Djo, pandan Ti Djo ap pale de Mika, li tou antre wi, li tou rale animatè yo wi. Ak kiyès l ap pale la? Avèk vye Guy Wewe. A Klass l ap tou pale tou wi. A Klass l ap pale. A kòmsi nèg yo nan lanmò Mika la, nèg yo ap regle tout afè yo wi. Sa k konnen konnen. E sa k konnen konnen wi. E sa k konnen konnen wi. Nèg yo ap regle, nèg yo ap tou regle afè yo la. S on biznis ipokrit wi. Sa k rele Tchèmay la la. S on biznis ipokrit, chen manje chen wi. Pa gen nèg k ap pran pòz. Pa gen nèg k ap pran pòz yo la la. Paske Mika mouri a y ap pran pòz. Manti. Manti. Nou pa gen tèt ansanm. Nou pa gen tèt ansanm vre. On pakèt trèt nou ye. On pakèt ipokrit nou ye. Len ap veye lòt. Ou wè nan politik. Ou wè nan politik, si w wè Michel, ou ka konn Michel. Ou ka wè Michel gen pwoblèm oubyen. On egzanp. Ou ka wè Michel gen pwoblèm avèk Moïse Jean Charles. Men nan biznis konpa, ou pa konn kiyès ki nan kont a lòt non. Tout ap pran zanmi wi. Pa gen la bay manti wi. Youn pa byen a lòt non. Len ap pale lòt mal. Nèg etyeman yo pi trèt ke nèg politik yo wi. Lè w nan politik ou konn kiyès k ap manje w, kòmsi ou konn kiyès k ap frape w. Nèg sa yo menm papa, nèg sa yo la papa, y ap manje w, y ap gade w. Nèg sa yo ap manje w, kounye a pou w ap gad vye Shabba la. Kounye a pou w gad vye Shabba k prèske mouri, ap pran pòz l ap kriye, vye vòlè sa, tripotay pase l pa genyen non. Kounye a pou w ap gad Shabba k ap pran pòz li prèske mouri. Si w ap gad Shabba k ap pran pòz la prèske mouri ap kriye. Lè kanaval, w ap blow djaz ba w wi. Li konn ap di Michel pa ba djaz la chay. Lè kanaval w ap wè tripotay k rele Shabba a. E kounye a pran pòz mizisyen nou byen vre bann trèt. Fò m ta mouri m pa kite pèp la pran nou oserye. Fòk m ta mouri jodi a la pou m ta kite pèp la pran nou oserye. Bann fake. Fòk Jimmy Delia ta mouri jodi a la pou m ta kite pèp la pran nou oserye. Bann mechan nou ye a vin pran pòz bon moun nou, a vin pale anpil. Ti Djo se pi gwo ipokrit wi. Ti Djo se li se pi gwo ipokrit mizik sa bay wi. E se mwen vin demanti m. Wap vin pran pòz wap kriye pran pòz nou la ap fè grimas ap vann kòmsi ap bagay. Mika fin antere pou e la e vin tounen menm jan ankò. Nou tounen menm jan. Len ap bare lòt, len ap pale sou lòt. E konsa nou ye. Len ap pale sou lòt, n ap pale. An m di nou sa klè. Mwen menm, m ap detete nou isi. Pa vin pran pòz bon moun nou, pa vin pran pòz nou la, sesi sela, yon ti lanmò la nou tout pran pòz nou. Nou tout pran pòz kòmsi nou byen vre, nou tout pran pòz kòmsi nou te renmen Mika vre. Nou tout pran pòz nou te renmen Mika vre, bann ayisyen. An m di nou sa klè isi a la. E lè m mouri pou dezòd sa yo fèt isi. E se lè m mouri pou dezòd, m di nou sa klè. Se lè m mouri pou dezòd sa yo fèt isi. Men m di men m klè, m di nou sa menm. Si m konnen n pa ka ban m love pandan m vivan la, e lè m mouri pou n ap vin ranse, mete foto m, m ap kase kou nou wi. Tounen boule m ansanm, nou tou pale nou. Se si nou kòmsi tande lè m mouri, oh Rockstar peyi a, ou te konn fè m ri. Ban m love kounya. Ban m love kounya. Anfen n ap ranse tande lè m mouri a la pou n ap vin poste foto m la pou n ap fè menm jan a Mika. Nou te bliye Mika. Nou tout te bliye Mika. Kounya mwen ta vin pran pòz nou la, oh Bondye, sesi sela. Men ayisyen nou trèt wi. Nèg etcheman yo pi mal toujou. Nèg etcheman yo pi mal toujou. Nèg etcheman yo pi mal toujou. Y ap pale w mal. Ou pap jwe. Lè kanaval, yo di djaz ou pa bon. Yo di kanaval ou pa bon. Hein? Yo di kanaval ou pa bon. Epi se yo k ap pran tout kòb la. Ay defo Shabba vòlè sa. E menm a vye djapòt la Shabba di l pap jwe. Menm a djapòt la Shabba di la pandan se djapòt ki gen albòm wi. Pandan se djapòt menm di albòm. Pandan se djapòt ki gon hit wi. Menm Shabba deklare l di la depi son pwomotè l konnen ki rele l pou djapòt l ap di pa pran djapòt wi. Pou m moutre w, pou m moutre w peyi sa kote l prale la. Kounya youn pa vle jwe a Pedro la. Kounya kite Pedro mouri la, wap wè tout ap di oh Pedro eh. Kounya tout te renmen Pedro fòs. Kite yon nèg mouri la ou wè se kounya yo renmenl. Pandan nèg la gon hit la tout ap mawon. Tout pa vle jwe avèl. Kounya men bizi sa wè nèg vin pran pòz pran mikwo la, ap moute moun e bon moun nou ye, nou pa bon moun. Pa vin pran mikwo nou ap ranse ap pran pòz e bon moun nou ye, nou pa bon moun. M konnen nou, nou pa bon moun. Ti Joe se pi gwo trèt. Ti Joe se pi gwo trèt nan biznis sa. Pi gwo ipokrit. Yon biznis ipokrit li ye. E pou sa m kite l mwen menm. E pou sa m kite bagay sa. M pa nan jwe bagay sa ankò. Gen nèg ki t ap jwe tanbou pi byen pase m la. Gen nèg ki t ap jwe tanbou pi byen pase m la. Gen nèg ki te pi bèl dèyè tanbou yo pase m. E m gen nan yon bagay ipokrit li ye, m kite bagay sa pou yo. Paske mwen m ka, mwen klè, m kite bagay sa pou yo. Se yon bagay ipokrit li ye, m kite l pou yo. E klè wi, yon bagay konsa l ye. Se yon bagay ipokrit li ye. Pa gen nèg k ap pran pòz yo, Mika sesi sela, manti. Tout ap regle afè yo. Tout ap regle afè pou yo jwenn bèl. Antouka, antouka, rapid rapid la, e m pa ka kite misye. E m pa ka kite misye la pou apre Mika. Antouka, vye vòlè k rele Dibengo a, m p ap ka kite w, m p ap ka kite w pou lè vin antere Mikaben. Non Dibengo m p ap ka kite w. Hein, ou se yon vye malere w tou grangou. Hein, kounye a la, pou tout moun ap fè yon ti bout videyo pou Mika, kounye a pou vye Dibengo pran pòz, oh si m te gen yon chè. Mwen mesye ki koze sa mesye. Kounye a vye Dibengo la ap pase mizè kote li a la li poko janm moute yon avyon. Kounye a Dibengo pa ka chante an kreyòl. Non monchè m pa ka kite misye. Non monchè m pa ka kite misye la. M pa ka kite misye pou lè yo fin antere Mika. Yon vakabon si m te gen yon sèl. Bon mesye, bon mesye, bon nan kisa m tonbe la mesye. On vye vakabon. Menm bon avyon l poko pase non. Vye vòlè k rele Dibengo a. Menm bon avyon l poko pase non. Kounye a pou Dibengo pa ka chante an kreyòl. Ap tonnè boule mwen kòm m pap jwenn ou. Kòm m pap jwenn ou m tap koupe de pwen tounen m lage yon blòk sou kou. Ti vòlè menn. On ti vakabon gen foli afriken, kot sa w ap fè la? O si m te gen yon sèl kou yon. Kote, poukwa m pa gen bagay sa la? M ap gad bagay sa m fache amò wi. M ap gad bagay sa la m fache wi. M ap gad bagay ti vakabon m fache anpil wi. M ap gade bagay, tout ap boule m ansanm, m ta deplimen w plim pa plim wi man. Non mizik mwen la, dosye mizik mwen la, lè Mika fin antere. Mika fin antere pou e vin pran baton nan mouda nou. Pwomosyon tounen tout bagay. M ba Mika respè a la, e m ap pwomote mizik mwen. Lè Mika fin antere, apre sa bwa kale. Moun pran kou. Hit peyi a Anoudé. E la rapid nou pap twò rete sou Anoudé a la. Antouka, la twòp dezòd k ap fèt nan peyi a la. On ti vakabon. Ou poko janm moute avyon nan vi w. Pou yon lejand mouri pou n ap fè grimas. Ou poko janm moute yon avyon. Pou n ap pran pòz ou pa ka pale kreyòl. Kòmsi, m ta renmen konnen moun kote misye ye la. Se veye, veye kote, lage blòk sou vòlè a. Veye kote vòlè a, lage blòk sou vòlè a menn. M pa ka konprann yon ti vakabon ap ranse nan figi moun konsa. Men mesye m di nou sa klè isi a mwen menm. Afè n ap ba pèp sa manti, n ap moutre pèp la remèd pa bon, Vig sa m ap pran ouvè kò kale kò. Delnews TV, ouvè kò nou kale kò nou. Afè n ap moutre pèp la remèd pa bon an, e nou k pa bon bann ti vakabon. 5000 moun kanpe la. E nou k pa bon bann ti vakabon. Se nou k pa bon. Apa n ap pran pòz, n ap montre pèp la la, e Jimmy Danger k pa bon, sesi sela, pandan se mwen yo renmen an. A 5000 moun kole nan mounda nou la. 5000 moun kanpe flat. Sa vòlè a pè wi. Sa vòlè a pè wi. 5000 moun kanpe flat. M pa menm sou sa menm. M pa pa jwe m ap jwe la. Se jwe m ap jwe la. M pa pale la. Se jwe m ap jwe la. Antouka, dosye Tchèmay la, ban m kite l pou lè Mika fin antere. Ban m kite Mika fin antere, paske dosye fake sa, nèg k ap pran mikwo k ap ranse, nèg k ap kriye ta yo kòmsi yo pa ka konsole, y ap kriye yo pa ka kenbe yo. Kounye a vye Shabba vòlè, e Shabba pi tripotay nan biznis sa, kounye a Shabba pran pòz kòmsi kounye a la, l ap kriye pou Mika. Epi lè kanaval yo te konn ap bare Mika.